Enfòmasyon trè enpòtan pou moun k ap viv Chili, moun k ap viv Brezil. OIM fèk lage yon tweet la e li avize avèk tout popilasyon ayisyèn nan yon enfòmasyon ki trè trè sevè, yon enfòmasyon ki trè enpòtan, yon enfòmasyon ki itil an menm tan. Sa vle di, nou di w tou lè 3 bagay sa yo. Donk, OIM fèk sòti yon tweet pou Ayisyen k ap viv nan peyi Chili yo, Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil yo. Nou p ap kenbe w anpil nan videyo sa a, men li enpòtan pou n pran ti poz, epi n ap retounen pou n kapab vin fè devlopman pou ou trè rapidman. Medam e mesye, bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Trè rapidman, nou pran le swen pou n salye chak zanmi, chak fanmi e chak kamarad ki konn gade videyo yo, ki konn kite yon ti like, ki konn kòmante, ki konn pataje videyo nou yo. Ebyen, trè rapidman, n ap fè w konnen OIM fèk sòti yon nòt la ki gen anviwon 15 minit depi ke nòt sa sòti, kote ke li di yo responsab sèlman pou yo resevwa dosye viza yo, men se sèlman anbasad la li menm ki gen pouvwa pou bay viza, paske yo menm yo pa mye plase pou bay viza. Sa vle di, yon moun ou ka toujou depoze, yon moun ou ka toujou fè demand de viza e ke li pa agreye, sa pral depan de si tout dokiman anbasad la mande w yo, yo konplè, ebyen, viza w la li kapab agreye, ou kapab jwenn viza. Men si dokiman yo mande w yo, yo pa respekte, si yo espire, si manke yon bagay, sa vle di gen tout chans pou pa genyen oubyen pou pa jwenn viza. Ni moun Chili, ni moun Brezil, kondisyon sa a pou tou lè 2. Sa vle di, mezanmi, avan ke nou al depoze paspò nou yo nan baz OIM nan, ou sipoze verifye dabò ki dokiman yo mande, èske dokiman w yo, yo konplè, si toutfwa ta manke yon bagay pou ou menm avan ke w al depoze paspò a pou w kapab mete tout bagay ajou. Ok, e moun Chili yo t ap mande kisa OIM di pou yo, ebyen se menm bagay la ni pou Chili, ni pou moun Brezil yo. E chak fwa n ap fè sa, chak fwa n ap fè videyo sa yo, n ap toujou kite link lan anba videyo a pou ou, ou menm pou kapab al verifye pou w wè enfòmasyon ke nou menm nou ap ba ou a. E pa bliye nan menm dosye sa ke nou ye a, dimanch lan OIM te sòti yon nòt pou moun Brezil yo, men li pa t ko sòti pyès nòt pou moun Chili yo. Sa vle di, li poko sòti nòt kilè k ap gen randevou pou moun Chili yo, men yo sèlman fè konnen e yo sèlman responsab pou yo resevwa dosye done yo, pou yo resevwa pyès yo, dokiman yo nan baz OIM nan, men sèl antite ki la pou agreye oubyen ki pou ba w viza a, se anbasad la. Sa vle di yo menm, lòske yo resevwa done yo, lòske yo resevwa dokiman yo, yo ale depoze yo dirèkteman nan anbasad la ki pral fè analiz avèk sa ke yo mande yo, èske yo konfòm, èske yo respekte nòm yo, d'une façon à ce que pou yo kapab delivre viza w ba ou pou w ale swa Chili oubyen Brezil. Se tout sa nou t ap di w nan ti enfòmasyon sa a. Nou renmen w anpil.